Bondye beni nou, mwen salye nou lan non Jezi ki gen tout pouvwa. M salye tout moun mwen yo ki toujou konekte ansanm avèk nou. Alò, sa fè lontan wi, nou pa tande mwen. E nou di Bondye mèsi e pou sa. Gen moun ki di m lage. Mesye Fayou e madmwazèl Stania Jules. Moun sa yo toujou ap di, ah, Pastè Jean, m ap swiv, m pa janm wè w lage anyen non, m konekte. Mesye Fayou, e aswè a nou la, aswè a nou la, m panse w ap la anba live la. E ke le Senyè beni w, ke le Senyè kapab envesti gras li lan nou. Mwen salye tout moun mwen yo, m konnen nou p ap fè jalouzi. Tout moun ki konekte sou chanèl la, m salye nou lan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Alò, nou p ap twò rete, n ap avanse e pi pre. Alò, nou pote bòn nouvèl pou ou, m panse ou ka plis tande nou nan semèn k ap vini yo. N ap gade si ou ka tande nou 3 fwa pa jou e menm pote vèy de nwi legliz Foyer d'impact du Saint-Esprit pou nou. Alò, n ap travay sou sa pou n gade kòman nou kapab fè sa. E ke le Senyè beni nou. Aswè a, m anvi lapriyè, m anvi lapriyè, m anvi lapriyè, m anvi lapriyè, m anvi lapriyè. Amèn. Alò, kòm nou konn abitye fè l deja, nou konn toujou fè lekti. Aswè a, n ap fè lekti la, se lan Abakouk ou Abaki, chapit 2, le vèsè 2 a 3. E n ap li pou ou. Sa se pwofèt Abakouk k ap pale. L'Éternel m'adressa la parole, et il dit, écris la prophétie, grave-la sur des tables, afin qu'on la lise couramment, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Amen. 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 M pa konn konbyen moun k ap tande mwen aswè a ki gen mo Bondye. Ki gen mo Bondye. M pa konn konbyen moun ki gen yon pwofesi, yon pawòl Bondye te itilize yon moun pou te pwofetize, pou te anonse l, men sa l ap fè pou li. M pa konn nan konbyen tan ke ou rive, nan konbyen tan pwofesi a te bay, ou poko janm wè l reyalize. E aswè a Lesenyè voye mwen pou vin ankouraje w, pou vin ankouraje w pran pasyans. Lesenyè pa bliye w. E Lesenyè p ap bay vag lan dosye w la. Alò, pou m reponn ou kesyon sa, byen reponn, pou m reponn ou sa lekti nou sot fè lan Abaki, chapitre 2, le verset 2, 3, ban m tounen lan Ezayi 59, vèsè premye. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Oh my God. Menm Bondye ki te pwofetize, menm Bondye ki te di w men sa l ap fè pou ou a, li pa lage w. Li p ap abandone w. M pa konnen si sa k ap travèse w yo, jan yo travèse w, jan ou rankontre de difikilte. Èske ou santi Bondye toujou nan dosye a? E aswè a m ap prete le dwa pou m di wi, depi se Bondye ki pale, li reskonsab. Depi se Bondye ki di wi l ap fè sètèn choz, l ap fè l. Men l pa twò kout, zòrèy li pa twò di pou l tande m e pou l egzekite. Lesenyè di avèk Abakouk, menm si pwofesi a pran tan, menm si pwofesi a pran tan, alelouya, menm si pwofesi a pran tan, tann li, l ap akonpli. Wi, l ap akonpli. Menm si ou ta wè moman yo parèt di, menm si ou ta wè Ayiti, jan bagay yo ye a, anpil difikilte, dlo ap koule lan zye, ou mèt pran pasyans, a tan la, l ap rive, paske se Dye ki pale. Se Dye ki pale. Se pa mwen menm ki pale. Se pa ou menm ki pale. E se pa ou menm ki te di Dye fè tèl bagay. Menm si ou te di Dye fè tèl bagay, li gen kapasite pou l reponn, pou l egzekite sa l gen pou l fè e sa l gen pou l di a. Gen de pafwa n ap panse, n ap di non, e se pa Bondye k pale tout bon. Non, se pa Bondye k pale, paske si Bondye te pale, e l pa t ap pran tout tan sa yo. E si Bondye te pale, l pa t ap pran anpil tan sa yo. Men gen de pafwa, mè byeneme, nou konn fotif. Wè, pwoblèm yo konn soti pa bò kote nou san rann kont. Jan nou pale, jan nou aji, jan nou fonksyone. Enhen. Wè. E tout moun k ap tande mwen aswè a ki konekte nan live la, e nou di w, Bondye la, Bondye la, Bondye p ap abandone w. Non, Bondye p ap bliye w. Non, Bondye p ap bliye w. Mwen souvan di l nan predikasyon mwen, alò, se nou menm ki toujou vle abandone Bondye. Men Bondye pa janm abandone pitit li. Men Bondye pa janm abandone pitit li. Men Bondye pa janm abandone moun ki konekte nan li, moun k ap chèche l, moun ki fè l konfyans, moun ki kwè sètènman sa l di. L ap fèt. L ap fèt. L ap fèt. L ap fèt. Enhen. M pa konn konbyen fwa dlo ap koule nan zye w, m pa konnen e konbyen fwa ou santi e ou pa gen pèsòn, ou pa gen moun ki akonpanye w nan lavi. Men Lesenyè te gentan pwomèt ou l akonpanye w. Lesenyè te gentan di w li la. Lesenyè te gentan di w menm si tout moun ba w vag, menm si paran ba w vag, menm si manman ba w vag, menm si sè ba w vag, men sa m te di m ap fè pou ou a, Kote m te di m pwale avè w la, m ap rive avè w kanmenm, paske destine w pa depan de pèsòn, destine w depan de Dye. Alò m renmen grenn pawòl sa, Jeremi, alelouya, Jeremi 29, vèsè 11, li di, li di, li di l konsa, depi lè w te nan, depi lè w nan vant manman w, mwen konnen w, pou, alelouya, benediksyon m, alelouya, amèn. Relache sou ou, zye m sou ou, m avèk ou, mwen konnen w, e ou menm k ap tande m, Jeremi, k ap tande mwen, amèn, ou menm k abandone, ou menm ki pa gen pèsòn k ap tande mwen aswè a. Non, Lesenyè konnen w depi w te lan vant manman w. E se pa pandan ou gen de pye, ou gen de zye, ou gen de men, enhen, ou gen bouch. Se pa pandan w fèt la, se pa pandan w ap mache sou tè a, li konnen w. Pwojè Bondye gentan fèt sou lavi w deja. Elle s'accomplira certainement. Ah, la main de Dieu, la main de Dieu pan, la main de Dieu, alléluia, amèn, sou lavi w, la main de Dieu ap akonpanye w, la main de Dieu ap leve w, la main de Dieu, alléluia, amèn, p ap lage w pou kò w, la main de Dieu ap anbrase w, la main de Dieu, alléluia, ap pouse w a leksè, amèn, menm si ou ta vle fè bak, la main de Dieu ap pouse w, la main de Dieu ap kore w, la main de Dieu, alléluia, ap anbrase w, la main de Dieu ap ba w pouch pou avanse, la main de Dieu p ap lage w yon may. M renmen salmis lan ki di yon grenn pawòl, salmis David, misye di, O Etènèl, O Etènèl, sonde-moi. Ou rive nan kote, nan pozisyon, mes bien-aimés. Gen de kote ou rive nan pozisyon, pozisyon ou rive a. Ou konprann mwen? Ou konn vle abandone Bondye. Ou konn vle di menm jan avèk lèzòt yo, vrèman vre, Dieu pa la. Hein? Men, ou oblije mande Bondye, sonde kè w. Sonde pakou w. Sonde anviwònman w. E aswè a, m ap mande Lesenyè pou l rekonfòte w, pou lavi rantre nan lavi w, e pou pa abandone, pou pa bay vag. Wi, enhen, si w pa batay, w ap esklav, e y ap mete w lan prizon tèlkilè. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Mes bien-aimés, tan deja fikse, tan deja make, se yon tan make, se yon tan fikse. E sa fè lan dat pou pwofesi a, amèn, egzekite a, pou viv fwi pwofesi a. Ha! On segonn p ap pase, on segonn p ap pase, yon minit p ap pase pou pa viv li, pou pa viv li. Menm si ou wè moun ap pale, menm si ou wè moun ta vle fè ou konnen se pa Bondye, ta vle fè ou konnen Bondye pa la, ta vle fè ou konnen si ou avanse, lavi ou ka fini mal, enhen, ou ka pèdi tout sa ou posede, m ap di w non, avance en pleine eau. Ou mèt avanse. Se sèl pèsonaj, depi l di w wi, se wi. Dye se pa gouvèneman. Se pa yon gouvèneman latè ki ap vin ba, ki ap vin plen nou pawòl, k ap vin di nou de choz, de choz k ap vin di nou, pou fè kè nou kontan. K ap vin fè kè nou kontan. Men sa y ap vin di nou an, se pa yon verite. Se pa yon verite. E se pa yon verite k ap mennen nou lan dimansyon Bondye vle mennen nou. Men byeneme, nou rive yon lè, nou rive yon moman pou nou retounen, retounen, retounen. Dakò pou retounen avèk mo Bondye yo. Dakò pou fè, alelouya, fè wout avèk mo Bondye yo. Car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, projets de paix, non de malheur, afin de vous donner un avenir de l'espérance. Pwojè Bondye yo sou lavi w. Pwojè Bondye yo, alelouya, amèn, repann sou lavi w. E m ap di w aswè a, ou menm dlo ap koule nan zye w. Ou menm kè w ap bat. Kè w pa atache avèk la parole de Dieu. M ap poutèt yon bagay Bondye te pwomèt ou poko wè l. Paske gen moun ki konsa. Gen moun ki konsa Bondye konn pwomèt yo bagay, men yo lè lòske yo poko wè l, olye yo bouskile, olye yo fokis dan lapriyè, kè yo detache avèk la parole de Dieu. Letènèl di Jeremi, Je connais Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Alò, li di, di Letènèl. Sa se adjektif ki kalifye pèsonaj k ap pale a. Li di, di Letènèl, sa sa vle di? Se mwen menm ki pa gen ni fen, ni kòmansman. Se mwen menm ki ap dirije, se mwen menm ki mèt la, se mwen menm ki alfa, lomega, se mwen menm lè m di wi, pèsòn pa ka di non. Menm si l pran tan, ou mèt tann li, l ap rive. L ap rive. L ap rive. Alelouya. L ap rive. L ap rive. Alelouya. Ekoute byen, mè byeneme. Men sa ke m renmen. Lòske Letènèl di w yon bagay, oh my God. Menm jan Jezi di nan Lik chapitre 18 le vèsè premye, li di konsa, li fin rakonte parabòl la. Parabòl la, lè l fin rakonte l, li di, nou dwe priye san nou pa bay vag, san se relache. Amèn, ne point se relâcher. Sa vle di, nou pa dwe bay vag, nou dwe kenbe la. Amèn. Amèn. Nou dwe kenbe la. Nou dwe kenbe nan lapriyè. Menm lè n santi nou vle pou n fayi. Menm lè n santi nou vle pou n abandone. Menm lè n santi nou santi anviwònman nou leve kite nou pou kò nou. Men pa bay vag. Malgre Letènèl gen pwojè a sou lavi Jeremi, tande sa l di nan vèsè 12 la, Vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Oh my God! Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Ah, ah, je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel. Je ramènerai vos captifs, je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, dit l'Éternel. Et je vous ramènerai dans le lieu d'où je vous ai fait aller en captive. Mes bien-aimés, Bondye pa janm bay vag. Bondye pa janm abandone pitit li. Bondye pa janm fin di yon bagay pou l kanpe sou li. Non, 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 mes bien-aimés. Se nou menm ki konn kanpe, se nou menm ki konn bay vag. Bondye di nou depi n chèche l, l ap fè nou twouve l, l ap parèt tèt li pou nou manyen l, l ap parèt tèt li pou nou touche l, l ap parèt tèt li pou l ba nou. nou sa n ap mande l la, paske li te gentan pwomèt nou, paske l te gentan di, sètènman, m ap avè nou. N ap rele m. N ap lapriyè m. M ap egzose n. N a chèche m. N a jwenn mwen. Si nou chèche m ak tout kè nou, m ap kite mwen tou, m ap kite nou jwenn mwen. Se mwen menm ki Bondye a. M ap mennen tout moun yo te kenbe nan prizon pou nou yo. M ap rasanble yo nan tout nasyon lan lye mwen te chase yo. Se mwen menm ki Letènèl la. Letènèl p ap abandone w. Letènèl p ap kite w. Letènèl p ap fin di w yon bagay pou l kite w. Letènèl pa ou menm, Letènèl pa mwen menm. E aswè a m santi grenn pawòl sa yo. Yo gen mèt yo, yo gen moun yo. Sa l te di l ap ba ou a, l ap ba ou l. Jan l te di l ap leve w la, l ap leve w. Jan l te di l ap transfòme lavi w la, l ap transfòme l. Oh my God! Di Letènèl. Di Letènèl. Di Letènèl. Aswè a ouvè kè w. Aswè a lèse le roi de gloire rantre nan lavi w. Non! Lavi w pa ka fini mal. Non! Lavi w pa ka fini mal. Paske m gen mo Bondye. Paske m gen pawòl Bondye. Paske Bondye avè m. Paske Bondye avè m. Paske Bondye avè m. Bondye avè m. Bondye avè m. Bondye avè m. Alelouya. Bondye avè m, mwen p ap echwe. Si yon moun ka pran desizyon l pou l akonpanye yon moun nan yon bagay, nan yon konkou, e li di l ap sipòte moun nan, e moun nan konn rive nan yon dimansyon, moun k ap sipòte l la bay tout li menm pou moun nan reyisi. A! Si yon imen ka fè sa pou yon imen, men se pa Bondye ki mèt mwen an. Se pa Jezi ki te fin mouri pou mwen sou le bwa di kalvè, l te bay vi l la. A! Pou l pa ta fè l pou mwen. Pou l pa ta egzose l. Pou l pa ta egzose l. Ebyen, byeneme, aswè a, ou menm ki konekte, aji fwa w, rantre dan lapriyè. Lesenyè kapab. Lesenyè ap fè l ankò. Lesenyè ap refè l ankò. Ou pa bezwen pè. Lè pou te pè a l pase deja. Lè pou te abandone a l pase deja. Men s on moman, alelouya, avanse. S on moman sezi teritwa w. Repran teritwa w. Rantre nan teritwa w. A, mache nan teritwa. Wè, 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 wè. Menm si l pran tan, tann li. Mache avèk fwi sa a. Pasyans. Konekte lapriyè. Aji fwa w nan Bondye. E Lesenyè dè senyè ap fè wout ansanm avèk ou. E Lesenyè dè senyè, li akonpanye w. Lesenyè dè senyè, li nan wout la, li p ap bay vag. M renmen tèks sa wi. M renmen l. M renmen l. S on bèl tèks. S on bèl tèks. Pou tout moun ki dekouraje yo. Pou tout moun ki pèdi espwa yo. Letènèl di Abakouk. Écris la prophétie, grave-la sur des tables. Sa Bondye pwononse sou vi w la, ou mèt ekri l. Ekri l nan kaye w, ekri l nan liv ou. Ekri l kote pou moun wè l. Yo gen pou yo li l. Lavi w, lè moun gade w, lòt moun dwe gen espwa atravè ou menm. Lòt moun dwe di, wi, Letènèl egziste toutbon. E mwen pwofetize l sou vi w. Yon lè, yon tan, dwe gen moun ki di si Bondye ka leve w, li egziste, se pa dosye pa m lan pou Bondye pa travèse avè m. E on mèt ekri l, grave l. Mentenan, se pa lan sèl kaye non, se pa sou on sèl tab. Sur des tables. Afin qu'on lise couramment. Tan an gentan fikse. E sa m renmen an. Menm si, alelouya, si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Ayayay. Tout jis yo. Ban m fè yon ti desann ansanm avè w. Voici son âme s'est enflée. Elle n'est pas droite en lui, mais le juste vivra par sa foi. Le juste vivra par sa foi. Le juste vivra par sa foi. Ke lafwa w ba w manje. Ke lafwa w, alelouya, fè wout ba w pase. Ke lafwa w fann miray. Ke lafwa w rale manje devan twòn Bondye ba w manje. Ke le Senyè beni nou. Ke le Senyè akonpanye nou. Ke le Senyè vide lavi anndan nou. Ke le Senyè repann favè l sou lavi nou. E ke le Senyè kontinye vide gras nan lavi nou. E ou menm ki konekte, e ou menm ki konekte, ou kapab e lèse e kòmantè. Menm ki bezwen nou ede ou dan lapriyè, e ou kapab fè nou konn sa pou nou kapab kontinye lè nou ap lapriyè, pou nou toujou leve non e pou nou avanse. E nou kwè ke se pa aswè a sèlman nou genyen pou nou avanse. E nou deklare sa sou vi w. E se pou le Senyè dè Senyè akonpanye w, fè wout avè w. E swa beni, swa beni, swa beni, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira, elle s'accomplira certainement.